Academia Cristo, aquí tu paz. Yon lòt fwa ankò, byenveni nan Academia Cristo. Nan videyo sa a, nou pral dekri de fason yo aprann yon istwa biblik. Premye a se aprantisaj lè ou sèvi ak teknoloji modèn. Epi dezyèm nan se aprantisaj san teknoloji modèn. Lè w ap itilize teknoloji modèn, ou ka telechaje yon bib odyo oswa ou ka anrejistre yon moun k ap rakonte istwa a. Kòmanse aprann koute istwa a nan anrejistreman, pa pran nòt pandan w ap tande. Koute istwa a plizyè fwa, koute istwa a nan anrejistreman yon lòt fwa ankò pandan w ap imajine istwa a ou k ap pase devan ou tankou si ou t ap gade yon fim. Pa ekri anyen, sèlman koute anrejistreman an. Apre ou fin imajine sèn ki pase nan istwa a, eseye rakonte istwa a byen fò. Pandan w ap eseye sonje sèn yo nan istwa a, koute anrejistreman an ankò pou wè si ou sonje tout istwa nan lòd. Si pa gen teknoloji disponib pou w itilize, ou ka jwenn yon patnè pou ede ou aprann istwa a lè ou repete l byen fò bay patnè ou. Pa pran nòt pandan w ap tande. Sèlman koute ak anpil atansyon. Si ou pa konprann nenpòt pati nan istwa a, pale ak lidè ou yo epi poze l kesyon ou genyen. Fè patnè a rakonte istwa a byen fò ankò, kite imaj ki nan istwa a pase nan lespri ou kòmsi ou t ap gade li devan je ou apre ou fin imajine sèn yo nan istwa a. Eseye rakonte istwa a byen fò pandan w ap eseye pale evènman yo nan istwa a. Fè patnè ou koute, yo ka fè ou sonje si ou bliye kèk pati nan istwa a oubyen si ou pa rakonte evènman yo nan lòd. De metòd sa yo ap vrèman ede ou ansenye lòt moun anpil istwa biblik k ap itil yo epi yo p ap janm bliye istwa yo. Mèsi paske w ap aprann avèk Academia Cristo. N a wè byento e ke Bondye beni w. Academia Cristo, aquí tu paz.